vwayaje deja, k ap bay moun konsèy pou moun nan pa vwayaje ravit. E tout tan nèg y ap trip sou mwen, wi, menn. O, m sanble yon ti mawozo, menn. Ti pantalon m toujou nan senti m. Yo menm pantalon pa yo toujou anba dèyè yo. Mwen met ti bagay, lè m ap met rad sou mwen, m mete rad sou mwen. Tankou lè m mache nan lari a pou m pa gen pwoblèm a okenn moun, menn. Non, nèg yo menm se fawouch y ap ban mwen, menn. Monchè, rete jan w ye a tande, menn. Rete jan w ye a. Wè nèg yo, sèl konsèy m ba yo, m pa di anyen ankò. Sèlman, m di yo ke gen paran timoun kòmsi pitit fi. Wi. Gen paran fi kòmsi ki pap jwe avè moun. E e pa tout kay ou konnen ou ka antre ou vin kreye ou vin fè dezòd ou fin pran pitit moun nan ou fin kouche l epi pou ale. Pase gen granmoun ki gen kay yo toujou gen lòd. Wi e sa l ye. Nèg yo pa pran konsèy ditou non menn. Monchè Dema, m renmen konsèy ou ban mwen an, ret nan liy m ye a. M pa gen lòt pa m ap fè. Moun m ye a e moun sa m ap toujou ye. Nèg yo te mèt fawouche m maten, midi e swa. Afè bagay vagabondaj y ap regle a, m pa ladann. Mwen m bezwen, ou wè m poko gen fanm nan moman la, m bezwen yon ti pitit la pou m fè vi m menn. Bebe! Betty! Wi papa. Viens donc ma fille. Chérie. Papi. Èske ou pa t ap leve maten an? M t ap leve wi. Ah bon, m pa t menm wè w menm. M te tou pa t anvi soti. Chita non. Sa k pase menm? Ah bon, non, ou te byen dòmi? M te byen dòmi pitit fi m, m te byen dòmi. Pwoblèm m genyen senti a ki toujou ap ban m pwoblèm. Papi, m fè prèske nwit lan m pa dòmi tèlman m tande w ap fè bri wi. Bon, m pa konn si se wonfle w t ap wonfle men tout pòt la tande. Ya, si yo pa gen pwoblèm non menn, yo monchè kenbe la papa menn paske si w wè mwen menm jounen jodi an menn kap preche yon moun ou konn sa deja, ou konn sa m fè. Ou konn sa k oh pou valè lari nou fè deja ou menm si te gen yon bagay nan pil fanm bagay sa yo ou tap rete nan liy ou ye a ou pa tap degaje w pou chanje menn. Alèz. Monchè ti yo m pral rive pi ba la menn. E pase map pase la men wap pale pou kont ou. Anben nap tou rive anba. E konsa map fè, e konsa map fè. Anben ann tou ale monchè. Monchè nèg sa yo pa vle tande kite yo. Nou kite yo fè chimen. Sa w konnen cheri, fatig wi, fatig ki fè m tonbe ap wonfle konsa wi. An palan de sa e, e Betty, ou pap soti jodi a pa gen kou? Non, m pa prale non. Sak pase menm? An palan de sa e Betty, ou t al enskri nan kou a? Wi m t ale wi papa. Kisa yo di la menm? Papye a anndan wi men lòt semèn m prale nan kou an map gentan baw papye Ok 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 Ha m gon bèl nouvèl la pou ou An palan de sa bebe e m gon bòn nouvèl pou ou. E vre? Kisa papa? Frè m nan ap vini. E vre? Lap tou vini ak pitit li a. Ti kouzin ou an. Anben pa pote l pou yo pa. Ay fè moun wou Pòtoprens pa. Legim li ye. Gad kòman ti moun enbesil. Bilado, bilado. Pè Kolo. Vin ba l. Bonswa wi. Sa k ap fèt? M anfòm wi Pè Kolo. Bon, bon, pa pase wè m menm pou jounen an. Ah, ou konnen n ta jwe mab. Ah, konnen m di w konsa pi kwa boule solèy la ti gason. Ah, ou Pitit konnen m fin abitye. Non menm lè li pa pitit mwen fò m rele aprè. M fin abitye a solèy la. Solèy la pa fò non. Li pa fò? E ou konnen nou te gen kondisyon, m te di w nenpòt lè m ap al Pòtoprens. Ou te di w t ap al avè mwen. Wi, m pral avè w. Pa sa e bay deregle m pap dakò an. Pou w pran pita moun yo pou w al Pòtoprens ak ey? Se ou k fè mwen oswa ou k fè m? Bilado èske Ayiti pa won e pa m pral pati avè w. Ou pa ka di konsa. Se tankou e papa m li te ye wi. Pa pran Bilado, pa pran swen Bilado. Se mwen k ap okipe Bilado wi. Li gen pa sa. Kote Bilado, kote m la la Bilado m ap ale. Ale e kounya degaje w. Kounya ya? Enhen, mete rad sou ou. Ou ka al konsa, ou ka al konsa. Pran, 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 enhen, ou ka al konsa. Pran, pran, pran sachè rad ou, mete rad sou ou, m ap tann ou kounya. Ok? Nou pa fout pase mizè andeyò ankò, fò n al lavil tou. Pa si m te konn Pòtoprens m ale kite w paske w gen pou pran w nan cho nan kanton an. Ki cho? Oh, ou pa ka pran timoun ti bway moun yo pa pou w al avè l. Bon l lage sit yo pa gade l si l anwo si l anba se wè yo wè l. Mwen si m pran l m ale nan mete l Men mwen e pè Kolo. Wè. Tout la te tou prepare. Tout la te tou prepare. Kounya, degaje w, degaje w. Pran sa met nan sak. Mwen bay sa fè m demeplè pa ou pa ka pran ti bway sa met dèyè w, li pa konn Pòtoprens li pral fè moun wont. Kounya lè yo banm on bagay fò m bay ladan l tou pa. Ou konn Pòtoprens ou? Menm benyen ou poko benyen depi maten. M poko benyen tou non. Sa m ap fè la, lè l fini konsa n ap fè cheri. M ap ba l chanm mwen. W ap dòmi nan chanm nan chanm pa m nan avè w. Olye m al dòmi a pè Kolo, m fè w dòmi a kouzin ou. Wi, m ap dòmi a kouzin mwen pito. M menm di konsa pou l vini avèk yon timoun pou mwen pou k ka kòmsi fè travay. Paske limena sa k te la, Mwen te viv nan Ewès kòmsi se te e lakay li te ye. A papa, m pa vle konsa. Ki bò sa, li panse te e nan pansyon l te ye. Tout sa k gen dèyè la, l fin gaspiye tout nèt. Bon, m pa fè sa papa, men ou konnen ki moun li ye tou. Antoulèka, m gen pou m sòti la wi. Ou tou ou prale nan bagay enskripsyon an? Non, m pral enskri avan, men poko ban m kòb la non papa. Yo di, m te gentan pran enfòmasyon yo, men w ap di, m ap ba w papye a talè, pou w kapab di m, ban m kòb la pou m ka enskri. Enben oke. M ap vini, m ap vini tande. Enben oke papa. Ooh! Kòmsi la, toutan, bon pitit fi m, ou pa ka fè kòmsi m ou te fè yon ti chodyè menm? Ou pa fè plim non boule? Poutan e manje makèt, manje makèt cheri. M dakò cheri, dakò. M ap tou achte yon ti manje depi deyò pou m manje tande kòkòt. Wi, w ap tou bay mwen tou. Dakò. Se yon ti fi mesye. M poko beye tou non papa m soti a yon zò. Way konsa, wa chanje Pòtoprens. Mete, mete rad nan valiz la, mete rad. Wi, mete, mete. M t al keyi de ti mango anvan m ale. Ah, ou pap gen tan. Mache, mache, n ap ay konsa. Pa ou ta ban m met lòt ti rad la pito ou pa. Non, non. Moun Pòtoprens, depi konn yo di Pòtoprens gen moun ki konn kidnape moun Pòtoprens. Depi n ay konsa, y ap konn, wi, y ap konnen se moun kòmsi moun tèt pa dwat nou ye, pou nou ka chache chimen pou n al kay frè nou, nou pa nan tèt pa Men depi e manje y ap ban m pa yo mèt kidnape m. Yo mèt pran wi oh. Lè yo kidnape w la, ou genlè pa konnen. Ou pap gen po devan k rete non. Menm 10 nan men w ap pase sou wi. E sa! W ap ri byen don non, ou konn se blag m ap fè. Mezanmi, se de chouvo mwen menm. Nèg yo di pa konsa m pa ka fè manje di bouch. Nenpòt bagay mwen. Bouch mwen yo an twòp. Betty! Papa! M ap vini tande. Ou gentan soti a papa? Eh, m pral regle yon bagay deyò a. Konsa m vle di w la, lè m vini, si m jwenn yon bagay m ap pot pou nou, si m pa jwenn m p ap pot anyen. A papa, m konnen w ap pot yon bagay mwen kanmenm. M ap vini, m ap vini. Byen papa. Sa li fè a? Fout! Li fout sanble yon zèlvèt wi. Sa li pè? Bon m ta gen sa kòm pitit, m ta di m gen pitit mesye. Bon menm a pitit mwen m ta konnen zanmi, sa m tap tou fini avè l. Sa li pè? Se pakèt bag nan moun tankou moun ki marye a lwa. On papa 10 nèg? 10. Bon menm youn poko pase 10. Bon, m al kouche tande. Ki moun sa? Ki moun sa m sot la mwen pou fè blan frape a? Oh, Mama, antre, antre, antre. Bon, kouman w fè vin la piti? Ah, pitit, ki bagay ke m fè vin la? Pa pran mwen k pase pa dèyè vin. Chita non, pitit. M tou antre. An pa nan, bon, bon, sa w regle menm? Ah, anyen pitit, mwen eske lòt semèn pou anyen. Ki bò, menm kote a? Pa di menm kote a. Wi, nan menm lekòl la wi. Antouka pitit, ou gentan jwenn kòb la? Non, papa m di l ap ban mwen lòt semèn wi. Premye la tou pitit. Ebyen la non. Ale non. Ok, m gen mete l nan wout. Men se pa fòt mwen tou. Ou konn sa? M pa gen yon moun ki ap pran responsablite m. E tou nòmal, m pa mete may pou m ka viv, sa gen nan sa? Ou pa wè vi a kijan l ye? Se yon vi se mete may pou viv wi cheri. Se pa sa w deja, ou deja fè zewo lage m non. Non mwen menm, m si m di w sa e paske m pa ta renmen mal rive w. M ta renmen ou rive menm jan avèk tout lòt moun ki rive. M toujou itilize de kapòt. M pa pran tifi. Ou sa m di w? Yes. Lòt jou m ale a la clinique la cheri. Ou te mèt gade, m ale nan ki klaksòn. Nenpòt sa w fè a w ap toujou kontan. Enben pou m wè l gen klaksòn, ou tande sa m di w lan? Paske mwen m deyò, m deyò nèt, m ladann, m ladann nèt, pa gen anyen ki ka chanje sa. Paske m deja nan tèt mwen. M konprann sa w di a, men m pa wè lavantaj non. Pitit, an kite sa. Enben m ale, m pa vle pou papa w vin jwenn mwen non. Kounya kilè w pral eske la? Oh, an pasan pitit, m gon kouzin k pral vin la wi. Kiyès? On kouzin mwen. Pitit ou frè papa m. M ta renmen wè tann yo sou m ale. Lòt semèn m panse m ka vin la. Paske papa m sot di m sa la talè a, la di m konsa l ap vin la. M tèlman sezi. M poko menm konnen l non, men m tèlman ri. Sa medam yo fè m la a? Bon m rele yo. Yo di konsa y ap tann mwen nan baz, epi men m vini m pa jwenn yo. M pral sal yo la wi. Djina, sa nou fè m la? Bon menm menm nan staff lan la m pa wè nou youn. E pa fòt nou non. Nou konn twòp kote, nou gen twòp kote pou n baze. Antouka m ap vini. M byen fache la wi. Ok, tann nou mèt tann mwen m ap vini. Anba solèy cho sa la kounya la menm.